Men sa k pase. Nèg yo pa konnen ke manman m te ansent, epi manman m al akouche. Pandan manman m te nan kont a papa m, lè l rive yo di l fè eklanmsi, yo mete l nan yon sewòm. Sewòm yo mete l la, yo di menm lè l swaf, pran yon ti sèvyèt, mouye l, pase l bò bouch li, pa kite l bwè dlo a, l ap koupe triple. Sewòm sa frajil, lè w fè eklanmsi, yo mete w ladan l. And then m gen yon gran frè m ki se yon egare depi lontan. Ay misye renmen manman m anpil, manman m renmen l tou. Epi, chak m antre anndan, manman m di ba l yon bagay pou l manje, l pa ka kenbe l, grangou, l gen 4 jou lopital la, ba l bagay pou l manje. M di manman m, doktè di m pa ba w anyen, m p ap ba ou. Lè manman m ede m twò, m sot deyò. Epi kounya la, papa m menm, e gran frè m nan menm sot deyò lopital jeneral la, l achte yon pate 5 dola pou manman m, yon jina. Nou konn jina? Jenerasyon sa pa konn jina. Epi lè manman m fin manje l, Gabriel! Epi lè manman m fin manje l, grann di, pandan manman m rete dènye moso pate a, gon doktè k parèt li wè, li di, O! Ou fou madam, apa w manje? Li di, ou pral konn konsekans lan talè cheri, talè ou pral byen pase. Li di, ou bay manman w manje? M di, e pa mwen menm non. Li di, kiyès ki ba l manje? M di, gran frè m nan. Li di, enben chita la gad manman w byen. Apre 5 minit, ban m repons. Epi grann di m chita m ap gad manman m konsa. Manman m koumanse, m wè vizaj li chanje. Figi l vin gwo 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 gwo. Epi yon lòt moman m wè li kòmanse ap bay kim nan nen l. Epi m wè bouch li ap bay kim, bouch li plen kim. Epi l ap detire. Lè l ap detire a baz, li lonje men l ban mwen, m kouri kenbe men l. Epi l rale m, l ap tranble, l ap detire je l ap vire nan vè bòdè. Doktè a parèt, m di doktè a ede m non silvouplè. Misye di m gade manman w k ap mouri, paske yo te pale nou te di pa ba l manje. Misye fè m chita m gad manman m k ap mouri devan m. Epi lè manman m fin mouri, doktè a parèt bòdè, li parèt a tout ti kouto l devan m. Li chire anba vant. Lè manman m fin mouri a, li kanpe l ap gade, li di ou wè rezilta a, ou tiye manman w. M di se pa mwen menm non, e gran frè m nan. Epi, yon lòt moman, gon doktè ki vini, li di, mesye nou mechan wi. Nou pa ka wè, nou pa ka wè dam nan jèn konsa. Non sèlman nou kite l mouri, epi nou kite timoun nan anndan vant li. E lè a gen youn ki pran yon kouto l fann anba vant manman m, sou do bouboun li. Li foure gan nan ponyèt li, l ap retire timoun yo. Li retire 2 tifi tou mouri. M ap gad tout bagay sa yo la, m kanpe m ap tranble. Ay, frè m nan ki fin fè l la pa gen kran, l sot tonbe, l dekonpoze. Epi, yo di a, timoun yo mouri, yo annik retire yo mete sou vant li, yo voye yon dra blan sou li, yo mare, yo ekri non l nan zòtèy li, epi al avè l. Tout lè yo pral avè l la, e mwen ki kenbe bagay la k ap pouse l. Epi de la tou, grann di lavi m, de la tou, 13 an, de la tou lavi m kòmanse. E la tou m kite legliz, m al fristal nan lari pou m ka peye lekòl mwen pou m manje baz. Epi de al fristal nan lari a m kòmanse peye lekòl pou ti sè m, pou ti fanmi m, epi mwen m vin oblije kanpe, la m pa ka itil tèt mwen mèd ankò. Fò m pouse lòt yo. Paske mwen m gentan gen yon zye sou mwen ki ka fè m viv, m pa bezwen fini lekòl. Ou wè sa m ap di w, m pa tèmine etid mwen. Men monchè m fè anpil efò, jounen jodi a la, m ka di dènye pitit manman m pral fè reto menn. Ou wè sa m ap di w menn. Timoun li te kite pi piti lè l te mouri a menn. So moun yo pa konn istwa m, yo pa konn pakou m menn. 12 janvye m pran yon pakèt kou nan tèt mwen, m pran kout blòk. Kote ke m nan yon kay e sèl mwen k soti. M pran anpil kou bòdè. E vin jwenn. Lè w nan yon kay sèl ou menm soti, sa vle di, ou twomatize paske ou wè w te ka mouri anndan an, ou tout sa w te ka pase w baz. Sa vle di menn, yo, lè nèg yo ap voye monte, ap anmède m sou entènèt la, bòdè m son nèg ki pè strès menn. Gen de fwa m konn li, epi m ap di moun yo menn, lè n ap kòmante, evite frape m twò fò, pase strès sa yo, yo, pou mwen menm m konnen m fou, pase m konnen m fou, m konnen m fucked up baz. Pase gen de jou m leve, gen de bagay m fin fè m di gèt, pou di e mwen k fè l, Epi m kòmanse ap bliye kèlke bagay tou Gandhi. Ke moun yo pa konnen, m kòmanse ap bliye kèlke bagay Gandhi. Paske m gen dwa fin fè yon bagay, m gen dwa gen yon bagay nan men m mete l yon kote, apre sa m pa sonje kote m mete l menn. M gen dwa mete yon bagay yon kote, apre sa m pa sonje kote m mete l, sa vle di m kòmanse gen pwoblèm tèt tou bòdè. E sa k fè majorite mizik mwen m pa konnen yo Gandhi. M konn sou sèn ou wè e lòt mizik m ap jwe. Ou wè sa k fè m depi m monte sou sèn, m toujou fè yon jan, m di DJ ban m beat. M ap freestyle sou tout beat m jwenn, paske mizik mwen yo m pa konnen yo vrèman menn. So, moun yo pa konn istwa m, yo pa konn mizè m pase man. Yo pa konnen si m ta vin bon demen si Dye ve, kòmsi ki tout bagay m t ap fè nan vi m man, moun yo pran plezi fawouche m, anmède m. Men tout sa yo fè pati de vi an man. Fò w jwenn obstak sa yo pou lè w rive demen, pou konn kote w sòti man. Epi m sot jwe pwogram nan pandan m pral lakay mwen. Epi m te avèk Fantom, Fantom di, lè sa w pral moute lakay ou man. Ou pa ka moute lakay ou lè sa monchè. Ann al fè lè a anba man, li gentan 3 zè man, ann al fè lè a anba epi lè l jou man wa monte. M di enben pa gen pwoblèm. Men m te avèk 3 nèg, nèg yo di m kay ou. M pa fè Fantom konfyans non, m pa renmen tanperaman misye. M wè misye gon jan l ap gade w. M di a e frè m monchè, e boul grenn mwen monchè, m p ap gen anyen bagay, m di ann ale. Nèg yo di m non, gen youn nan nèg yo k ale. Kounye a gen 2 nan nèg yo k swiv mwen. Monchè, m kòmanse mache sot depi nan jimnazyòm nan rive devan kay Fantom nan. Fantom pa t ba w woulib? Nou e pa nan machin, nou fè l apye nan nwit. Li te 3 zè di maten, nou tout nèt, Fantom avè m devan, Èva, epi tout fanatik kouvri nou, ou konn moun lavil renmen atis. Epi n ap mache nou menm, n ap pase tout bò Karayib, nou pase tout la epi nou vin sòti devan kay Fantom nan. Epi lè n rive devan kay Fantom nan bòdè, Fantom fè yon demake. Pandan m di w l demake a m pa konn sa l fè. Epi eleman an m wè yon machin vini, yo di men Ti Grèg. Lè m gade m wè nèg ap demake, nèg ap demake. Epi misye di m kanpe jan m ye a. M kanpe. Misye di m yo, Bob Kayou, m ap al nan yon entèvyou w ap pale dwòl de Fantom. E sa k genyen menm? M di m pa pale dwòl de Fantom non, m t ap pale de tèt mwen. Misye fout m yon souflèt. Nan kou, nan bò, nan figi, nan bò bouk ou? Nan figi m. Lè kounye a m di misye, yo menn, m pa nan anyen avè w, w ap vin bay kounye a la. Misye rale manch li nan yon ti valiz, li rale zam li, li kole l la m bòdè. Kounye a la, kote lòt nèg ki t avè w yo? De piti monchè, bon e mwen k gangster a, m gentan, nèg yo gentan metrize m monchè, si gwo, si tèt koulèv la gentan pran, ya pa ka di anyen monchè. Si OG a. OG a pran, demi dieu a pran pou ti imen òdinè yo pa ta ka, yo pa tap ka fè anyen monchè. Epi kounye a la bòdè, lè misye fè m, lè misye mete la, m di misye, misye di m konsa, yo, ou pa, fò bay Fantom respè, m di mwen, m di m bay Fantom respè, m bay Fantom respè wi. Sèlman mwen menm m gen jan pou m vann tèt mwen, misye blaw nan machwè m. Li fout mwen yon dezyèm souflèt. Avèk yon zam kole nan tèt ou. Yeah, epi lòt 2.